Una aclaración sobre la publicación de ICE en la plataforma X de anoche. Equipos de prensa de ICE confirmaron a NBC News que el departamento arrestó a 538 personas ayer jueves. Esto es casi el doble del promedio diario en el mes de septiembre de 2024, que fue de 282 arrestos. La secretaria de prensa de la Casa Blanca anunció hoy, la citamos: "Han comenzado los vuelos de deportación", y difundió estas fotos de personas subiendo a aviones militares. En este marco, docenas de migrantes fueron devueltos de Estados Unidos a México el jueves a la ciudad fronteriza de Ciudad Juárez. Fueron recibidos por personas disfrazadas de ángeles que exigían protección para migrantes. Ou pwòp. San regrè, m pa gen anyen, m santi m clean. E, as a matter of fact, m panse se yon posiblite ke pou m genyen, e se premye fwa vrèman depi lè rimè ap kouri pou m salye, pou m pale ansanm avèk piblik lan. E m pwofite mikwo lan pou ke mwen di moun yo ke anpil nan moun k ap rele m, k ap di m pran prekosyon. Prekosyon sa se yon prekosyon ke m te pran depi lè m te fèk deside pou m te sèvi peyi m. E paske m te pran prekosyon pou ke m pa t rive nan sitiyasyon panik sa. Èske w konprann sa m vle di w lan? E mwen trè konfidan, e mwen konnen ke m clean, mwen konnen ke mwen fè tout sa m dwe fè, mwen konnen m respekte tèt mwen, ou konprann sa m vle di w? E sèlman fò sa pou nou entèlijan pou nou konprann, se ke gon machin ki dèyè sa k ap fèt la, gon machin politik. Sa vle di ou wè m se yon moun ki ap eseye detwi karaktè l avan. Èske se yon konplo pou yo tire m li ye? Èske se yon konplo pou yo fè m yon bagay? Epi, jisteman, epi lè yo fè m li, e se yon konplo politik e ki pral pèmèt ke tout moun aksepte l, paske yo deja vle tiye karaktè m deja, tankou jan yo te fè Jovenel. E pa bliye ke sa y ap fè m nan la, tankou se menm jan sa yo te fè Jovenel. Ou konprann, yo asire ke yo diminye Jovenel nan figi w, yo fè tout sa ki kalite, tout sa ki posib, e pou misye pèdi tout sa li, epi pou yo vin tire l. E jodi a, wè se machin sa ki dèyè sa k ap fèt la. E paske, e li klè ke gon gwoup moun ki gon pwoblèm avè m pèsonèl. Paske tout sa m tande yo, e gen de jounalis menm ki menm rive fè sa. Gen de moun se pa mechanste, tèlman machin nan rive fon. Men konbyen moun k ap mouri konsa? Èske n ka kontinye konsa? Èske l ka rete konsa pou n pran yon mikwo, pou chita nan yon telefòn, epi w ap detwi lavi yon lòt moun? Ou konprann? Men menm Rete la, Gracia Delva, m vle, mwen gen kouraj, mwen gen kouraj pou m absòbe l. M vle pran ti tan, m vle pran ti tan pou istwa Jovenel la. Pa egzanp, ou evoke le nom de l'ancien président assassiné, e ni mwen ni ou, nou pa t konn istwa sa, nou te konn tande l dan listwa. Finalman, nou viv li. Nou viv plizyè evenman an Ayiti, entre autres, e tranblemanntè 7.2, 11 janvye 2010, a Pòtoprens, yon 12 janvye. Nou panse Ayisyen ta pral chanje, yo pa chanje. Kounye a, teknoloji vin parèt, tout bagay vin eksploze. Nan ki eta despri yon peyi, yon popilasyon? Pa egzanp, ou fè senatè, ou fè depite, ou se yon sipèsta trè koni, difisilman, e avèk, ou t ap zenglen, ou te fòme yon dinasti, ou trè popilè, ou antre an Ayiti, ou di bon, fò m chèche yon fason pou m fonksyone. Gracia pa ka mouri. Ou fè yon non, ou bati l atravè ou menm nan mizik la. Ou redi di pou fè sa. Ou swe anpil. Ou antre nan studio, ou fè toune, ou pran risk, ou mennen vi w yon fason. Men rive a Pòtoprens kounye a la gon bann mannigans k ap fèt nan politik. Kounye a yo mete w ladan l tou. E ou rantre nan politik. Men nan, apati de sa ke Jovenel te konn di, kon Jovenel fin mouri, tout Ayiti regrete. Pandan ke tout moun t ap mande elimine li, on bann moun mande elimine l, elimine l, epi Jovenel te di men sa l t ap di a. Epi kounye a la, ou vin fè, m ap mande m, istorikman, Gracia Delva, antan kon moun, ou fè de twa jou lekòl, m fè de twa jou lekòl. Kòman moun nwa deside ou pran yon telefòn, w ap detwi yon karaktè yon moun ou pa gen okenn enfòmasyon ke w verifye. E lè sa w ap likide enfòmasyon, enfòmasyon ke w pa gen, jiskaske pou wè pou elimine yon pèsonaj ki sanble w. Mwen menm m ap mande m, kòman antanke yon moun, si sa ta yon moun vre, paske menm yon bèt, m pa kwè l ap touye yon bèt parèy li. La, gade kòman tout moun regrete Jovenel. E kounye a w ap pale de ka de Jovenel. E pou nou m ap presize pou ou, le pire, m ap presize pou ou, kote m la m machan Desalin. M ap presize pou ou, mwen machan depi lendi 6 janvye. Depi lendi 6 janvye mwen machan. Mwen pa janm nan mawon. Le pire c'est que moun nan di m Petyonvil, m pa Petyonvil. Fòk ou konprann. Epi gen de jounalis menm ki pa menm konfime sa y ap di an, epi yo menm k ap veyikile l. Y ap fè sansasyon. Sa, avèk sansasyon. Se la pou konprann ke laprès la chaje pwoblèm. Se yon pouvwa ke li ye. Li detwi moun tou. Èske w konprann sa m vle di w? Paske lè w fè sa, Gracia Delva, mwen menm, m se yon sipèsta, m se yon megasta, anpil moun renmen m. Anpil moun rayi m, anpil moun pa renmen m tou, m konprann sa. Men moun ki renmen m yo, yo anpil, moun ki renmen m yo sansib. Men lè yon moun li renmen m, m gen de moun ki gen 60 an, ki 70 an, ki fanatik mwen. Men jodi an la, moun te ka fè stroke, gen moun ki ka malad. Ou konprann sa m vle di w? Si e pa t machann m te ye lè sa rive, ou konn ki kantite moun ki t ap gen pwoblèm. Sa vle di, ou lè w fè sa, ou pa menm konprann. Bon, m panse ke anpil moun fò yo klè tou. Gen defwa moun nan konn fè yon bagay li panse l ap detwi m. E m panse ke se opòtinite ke nou genyen jodi an pou nou kòmanse wè klè, pou nou kòmanse konprann. Ban m esplike w, Bolo. An m fè yon ti retounen avè w. Mwen menm, mwen pa gen kenn dosye. Sa vle di ke nan kesyon lapolis, m pa gen dosye sa ditou. Men kòm sitwayen mwen ye, nenpòt ki lè, lapolis gen dwa vle poze m kesyon sou nenpòt ki bagay, se pa yon pwoblèm. Men m vle asire tout moun, nan tout demagoji ke yo t ap site non m an 2019, tout bagay ou te konn, se yon bagay ki fini. Pa gen moun ki ka poze m kesyon sou sa, paske gen yon jij ki deside deja sou kesyon sa, ki mete m hors de lieu, ki retire m nan bagay sa. Èske w konprann sa m vle di w la? Men mentnan an Ayiti, men mentnan, Sipèsta, ekoute, men mentnan ou te deklare ke ou te pale avèk yon sèten Arnel Joseph ki vin arive asasine aprè. Men mentnan, la, yo konn di ke yo konn achte jistis. Donk, ou pa panse yo ka akize w de sa tou? Ban m esplike w, ban m esplike w. Antank atis jodi a, sa moun yo pa konprann antank atis. Antank atis, atis la gen yon wòl pou l jwe nan kesyon k ap fèt la. Se pa paske atis yo vann soul yo, vann nanm yo, ki fè jodi a nan jan Ayiti ye la jodi a, atis yo pa ka di yon mo. Mwen menm, m fè atis pou lapè deja. Ou konprann? Atis pou lapè 2006, 2007. M abitye antre anndan geto al pale avèk nèg. Ou konprann sa m vle di w lan? M abitye al jwe anndan geto pou lapè. Ou konprann sa m vle di w? Epòk Bagdad. Ou konprann sa m vle di w? Ou konprann? Sa vle di ke yon atis, li gen posiblite pou l pale avèk yon moun ki ka pèmèt ke chanje lavi moun nan, ki ka pèmèt ke pale a moun nan, ou tou ap fè sa, se pa sa li ye. Èske w konprann sa m vle di w? Men sepandan, kesyon sa a ou poze m nan, se yon bagay ki fini. Pale avèk, e se ipokrizi. Bon, kòman yon nèg w ap fè? Kiyès jodi an la, kon nèg ki nan biznis, ou nan gaz, ou nan sik, ou nan farin, kèlkeswa ajan an, kèlkeswa ajan an pou pase Kanaran, sa w fè? Peye pou peye. Kèlkeswa jan, d'une façon ou d'une autre, ou pale avèk, ou nan sitiyasyon, yo mete w nan sitiyasyon kote ke pou pale avèk yon nèg ke, yon nèg ke ki hors la loi, yon nèg k ap fè de bagay ke sosyete a pa dakò. Kisa li ye? M pa ka kouri pou li. Yon nèg ki retounen vin machann. Ok, Polo, ban m di w. Kiyès, misye retounen vin machann an 2019. Misye se nèg machann. Se nèg katriyèm seksyon Machan Desalin. Lè l rive Machan Desalin, lapolis kouri kite vil la. Tribinal fèmen pòt li. E mwen menm se senatè. E jodi a, lè w an pwovens, lè w an pwovens, lè w depite oubyen senatè, se tankou se ou k Leta a. Sa vle di moun nan gen pwoblèm maryaj, se ou menm. Tout pwoblèm, pwoblèm kominyon, se ou menm. Sa vle di pwoblèm tribinal, se ou menm. Lè tout lapolis kouri, lè tout moun kouri, se mwen tout moun ap rele. E pa bliye, alepòk, manman m te la tou. Ou konprann? Manman m te la. Èske w konprann? E nou swete kondoleyans a ou menm ki apèn pèdi manman w. Mèsi anpil. Mèsi anpil. M pa t gen chwa ke gen de lè, lè misye rele m, lè misye rele m, m pa t gen chwa ke pou m te pale avè l. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke pou eksplike. Men èske w te konfye a moun yo? Ki deklarasyon, ki konvèsasyon w te gen avè l? Eskize m, eskize m. Men non, se tout kominote a. Se tout kominote a. Misye te la ap vire nan tout vil la. Pa gen moun ki te ka arete l, pa gen moun ki te ka di l anyen. Keswa pè pastè, keswa pè pastè, vodou, tout moun te pale avè l. Tout moun te oblije pale avè l, paske se li ki te chèf. Èske w konprann sa m vle di w la? So, m pa ka, so, se, m pa ka ranplase, se feblès, feblès, feblès jistis, feblès lapolis ke l te ye. Èske w konprann? Sa vle di ke, e pale avè l non plis tou, mwen menm, kòm yon saj, ou konprann sa m vle di w, se te nòmal, yon nèg ki rantre nan vil la avèk 150 nèg ki pa moun, ki pa moun machann. Ki pa moun machann. E menm lè m pa la, men kanmenm, fò m eksplike l ke kanmenm, pa ka gen kadejak ki fèt nan vil la, pa ka gen vòlè ki fèt nan vil la. Kesyon moun ap antre a zam nan vil la, gen pèsonaj nan bouk lan, nou pa abitye a bagay sa yo, nou pa abitye wè jan de bagay sa yo. Se nòmal. E, ban m di w, li te ka, m te ka gen yon gwoup nèg ame menm jan ak tout nèg. Paske, men, chans pou mwen, m pa janm gen moun anfas mwen, m pa janm gen opozisyon, sa m fè l. 2010, m depite, m pa gen opozisyon. M redepite ankò dezyèm fwa, m pou kont mwen nan yon vil. Sa vle di ke Se pa pou di m te gen yon moun anfas mwen, m te gen yon fas ki te gen yon lè l di, fò m te gen yon lè l di tou. Se konsa bagay la fòme. Èske w konprann? Mwen menm, m senatè ankò, m poko janm nan yon eleksyon pou gen yon sant de vòt ki gate. M pa yon jij. Senatè, m pa yon jij. M ap pran, m ap pran, m ap pran, m tande, m ap pran chapo senatè. M pa yon jij. Nan eta Ayiti rive la, gen lè tout enfòmasyon otou de sa k ap pase o nivo de yon Ayiti ki gangsterize, pli patikilyèman Pòtoprens e Lartibonit. Senatè oubyen depite, lapolitik, leta, yon enfòmasyon fè konnen envòlve menm depatman deta rantre nan sitiyasyon an pou yo gen dè enfòmasyon ke lachanm oubyen depite, senatè, minis, prezidan, tout moun sa yo, yo envòlve nan ame yon seri de nèg ki pa ka reflechi. Mentnan, ou menm antanke ansyen, ansyen senatè, ansyen depite, òm deta, ansyen òm deta, èske n ka rete konsa pou n pa gon moun ki responsab de mesye sa yo ki gen volim zam sa yo, k ap fè jan degzaksyon sa yo, ki kraze de moun ki sanble yo, de nèg ki pwofesè, bagay ki pi tris, mwen menm m te lekòl ann Ayiti menm jan avè w, on pwofesè ki pase 30 an podyab, pafwa l gen 3 grenn chemiz, epi ou ap wè on nèg ki sanble nèg la, ou di ke o, ou pou lapè, ou pou sesi, ou pou sela, o w ap ede geto, se on grenn nèg nwa parèy ou, w ap mande l on kòb ke l pa genyen, li pase tout tan l nan ansèyman, tout 30 an ansèyman an, ti pitit pou l bagay, kounye a li vann, l ap prete, l ap mande, nou kraze klas mwayèn nan. Mentnan, Eksplike, kiyès ki dèyè tou sa? Paske ou te o pouvwa an Ayiti. Nou pa ka, nou pa ka aksepte l. Men klas mwayèn nan kraze depi, depi 1986, depi lè yo te vin a lèt pou 3 dola. Depi lè yo te tiye kochon kreyòl nou yo, li te kòmanse ap travay. Depi lè yo te tiye kochon kreyòl nou yo. Jodi a nou gen M50, men lontan nèg yo te gen fistibal, yo te gen 38. Ou konprann? Se pa jodi a yo gen M50. Ou konprann? Klas mwayèn nan kraze depi lè sa. E ou sot di yon bagay ki enpòtan. Yon bagay ki enpòtan, ou sot di depatman deta, tou sa. Men depatman deta, tou sa. Men tout zam sa yo nou pa fè yo. Ou konprann sa m vle di w, nou pa fè yo. Yo sòti ladwàn, yo gon kote yo sòti. Fò nou byen reflechi. Fò n al ladann byen. Ou konprann sa m vle di w lan? Tout sa w sot di la, nou deplore l. Nou deplore l, nou pa dakò. Yo fè nou goumen youn avèk lòt. Yo fè n ap, yo fè n ap manje youn avèk lòt. Yo, yo fè nou rayi youn avèk lòt. Epi, yo, yo redui nou tankou pou nou viv tankou bèt. Ou konprann? M pa kwè bèt, m pa kwè bèt nan eta sa. Ok. M pa kwè bèt paske m konn ap gade bagay animal yo, m pa kwè nan eta Ayiti a la. Gon bagay ou sot di talè a, gon bagay ou sot di talè a ki enpòtan, fò nou gade sa. Ou di depatman deta menm li, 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 li repwoche de moun ki angaje, men menm depatman deta sa a, m panse ke li poko janm on fwa sou dòk la, sou on dwàn, on dwàn, on fwa, on fwa, kòmsi pou yo di ke yo te arete on stòk zam, yo te jwenn kote li. Ou konprann? Ou wè sa, ou nou, nou pa, nou pa reflechi sou sa. Ou konprann? Sa a li menm, mwen menm, mwen menm mwen panse ke sa k gen la nou pa ka dakò l. E sa n pa wè a plis ke sa nou wè a pou mwen menm. Sa n pa wè a plis ke sa nou wè a. E gen de fason m panse ka, mwen panse n ka jwenn on solisyon mwen menm. Ou konprann? Premye solisyon an, fòk nou ta ale, fò n ta ale fè yon revèy. E bon, malgre ke nou pa ka kouri fè l, paske nou pa vrèman idantifye sa nou gen kòm resous, men fò n ta gade sa k ap pase Mali, Nijè, Boukina Faso. Mwen menm se sa m ap reflechi, sa m panse, pou ke jenès la ta reveye, ou konprann sa m vle di w lan, e pou n ta dakò ke se ansanm sa, se nou menm pou ki viv. Non, ou pa reponn mwen non, ou pa reponn mwen kesyon non, à qui la faute? Èske e, e, e parlemantè yo avèk la politik oubyen leta menm pa dèyè mouvman ame nèg sa yo? Se, se reponn, se reponn m ap reponn ou, se reponn m reponn ou, ou konprann? Mwen menm. Non, w ap chèche solisyon kounye a. Se pa reponn ou reponn. Ou pa di ke kiyès ki responsab. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, tout moun, tout anpil nan klas ekonomik la responsab. Kòman w fè pou yon nèg, ou gen, ou gen yon magazen, ou gen yon gwo magazen anba lavil la, olye ke kòmsi m ta di w, se lapolis, 20 an, 10 an de sela, se lapolis pou ki te, pou ki te, pou ki te, pou ki te sekirite magazen an, epi se de jèn ou ame, ou konprann sa m di w? Konbyen fwa anndan, konbyen fwa, konbyen fwa nou, nou, nou te tiye, nou te tiye, nou te tiye, nou te tiye anpil chèf gang deja, epi, epi sosyalman moun yo pa t ap viv byen, ou konprann sa m di w la, pa janm, pa janm, ou sot di sa toutalè a, pa janm gen lekòl pou moun yo ale, ou konprann, pa janm, pa janm gen lopital pou yo ale, yo pa viv tankou moun, ou konprann? E jodi a, gen yon ekip nèg vrèman ki ame yon seri de moun, paske, e, ou di sa Pòtoprens espesyalman, sa vle di, pa gen yon jan vrèman pou yon nèg, m ap dakò avè w la, m dakò avè w, pou responsablite yon nèg ki depite, yon nèg ki senatè Lwès, on nèg ki, on nèg menm si w te menm reflechi pou te kandida, paske pou te antre Site Solèy, ou pa t ka, ou pa t al fè, ou pa t al fè kanpay nenpòt, ou pa t al fè kanpay nenpòt ki jan. Ou konprann, fò w te pale on moun, pou w te antre Tibwa, fò w te pale on moun, pou w te antre Vilaj de Dye, gon moun pou w te pale. Èske w konprann? E gen de chèf de gang ki pale, yo menm, men ki jan yo antre nan gang nan. Gen de chèf de gang ki pale, ki di men ki fason, men kòman yo antre nan gang nan. Èske w konprann? Yo eksplike jan yo antre ladan l. Sa vle di ke yo pale, sa vle di kounye a, gen de moun ki de prè responsablite nan sans sa. E m sot di sa toutalè a, mwen menm chans pa m. Chans pa m, se ke Machan Desalin, lè m ap fè eleksyon, e jan m sot di toutalè a, m poko janm fè eleksyon pou m gen moun ki anfas mwen, pou m ta gen yon gwoup ame. Èske w konprann sa m vle di w? Sa vle di ke m fè twa eleksyon, m fè twa eleksyon, m pa gen kenn moun a zam. E menm lè m kandida o Sena. Menm lè yo akile w, yo akize w, pa gen moun ki gen prèv non, men yo akize w. Yo akize m. Oubyen yo akize m. Gade kòman yo akize m. Bon, gade kòman m mache, yo di yo arete m. Bon, gade kòman m mache, se pou akize, se pou akize Polo. E pa menm akize, yo klouwe m menm sou yon kwa. Wi, men an atandan, se nou menm. Ok, koute. Ekoute, gen des egzanp, gen des egzanp vivan e Sipèsta. Tande, Polo. Tande, tande, Polo. Se pou akize, yo akize m. Imajine w ap pale avè w la, mwen menm talè w ap konfiz, ou di m Pòtoprens, m pa Pòtoprens. Mwen Machan Desalin depi 5 janvye. Semèn sa a pase, yo arete, lapolis fè travay li, yo arete 2 moun, se tankou sou telefòn moun sa yo, yo te jwenn telefòn mwen. Se tankou yo te jwenn mwen t ap pale, m tande yo jwenn mwen t ap pale a moun sa yo. M pa konn nimewo telefòn yo, m pa konn, bon, petèt m pa konn nimewo telefòn madam nan, li pa gen nimewo telefòn mwen. M pa kwè m konn pale avè l, m pa kwè si m pale avè l, si m wè l nan lari a, depi 5 an, 6 an, m pa konnen. Ou konprann? Depite a, ok, depite a, m konn nimewo telefòn depite a. Èske w konprann? Depite a se depite depatman m ye. Ou konprann? Men se pa yon moun ke m. Wè, men yo lonmen non misye, bandi yo lonmen non misye ladan l. Bandi, imajine w bandi lonmen non misye, e sa m sot di toutalè a. Bandi, ou menm, ou menm, ou di yo. Ou menm bandi, ou di. Gon ti pwoblèm la. E, senatè, gon ti pwoblèm wi, m pa tande w. Audio, audio, audio. Audio, audio. Son machin. Ah ouais, ça va, ça va maintenant, ça va maintenant. Son machin, Polo, Polo. Son machin ki dèyè detwi karaktè m. Premye kote ki ta dwe sanksyone mwen menm. An atandan machin nan, paske Ayiti yo ka akile moun. Rete la, senatè, rete la. Non, non, pa kouri avè m, pa kouri avè m. M dakò machin nan. Non, non, rete la. Non, non, rete la, rete la, rete la. M vle pran yon egzanp avè w. M pran yon egzanp avè w. Pa egzanp. Tolo, ann ale tèt frèt. Ok. Mwen Machan Desalin. Mwen se ra depite, senatè, petèt ke w ap tande non, ki nan vil yo, ki ka ret nan vil yo, mache a pye, jwe domino, al tout kote, fè tout sa l gen pou l fè. Premye kote ki ta dwe sanksyone m se Machan. Ou konprann sa m vle di w? Mwen pa gen, mwen panse ke mwen pa gen twòp detay pou m bay sou sa ankò. Paske se yon bagay ki fini. Sa vle di ke yo a pa gen yo ankò, paske tribinal di sa l dwe di. Ok. Nan kesyon tribinal di sa l dwe di, e tribinal la l pa rete pou l di l. Lè jij lan di l, li tande moun yo, li tande tout moun, apre deklarasyon tout moun, epi l fè yon konklizyon. Kounye a yon moun ou gen pwoblèm ak, ou gen pwoblèm avè l, w ap gen pwoblèm ak konklizyon an. M dakò. Men kounye a, se pou montre w ke se yon machin ki la pou detwi m, ki vle detwi karaktè m. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske mwen menm, èske yo janm di w ke m te pwopoze de lwa nan palman an? Yo pa janm di sa. Yo pa janm di w m te pwopoze de lwa nan palman an. Mwen menm nan pi gwo geto m ale nan depatman Latibonit. M ale Jibile, m al fè kanpay avèk pati an, m al fè kanpay Jibile, m ale Raboto. Men 2018, 2018, èske yo janm di w, lè m te rive, lè m te wè eta lekòl nasyonal Jibile a, nan eta m te wè l, yo pa janm di ke se mwen ki te reyabilite l atravè enfliyans mwen, m te enfliyanse m pou m antre anndan Jibile, pou m te reyabilite lekòl la. Kote ke an 2018, m reyabilite l, tout timoun, prèske 800 timoun, chak gen yon tablèt, twalèt modèn, teren baskètbòl, foutbòl, tou sa reyabilite anndan. Yo pa janm di sa. Èske yo di w ke Machan Desalin, jodi a kote m ye la jodi an, 2010, se te twou, se te raje, se te fatra. Jodi a, 6 kilomèt asfalte. Èske yo janm di ke m pèmèt ke gon teren foutbòl? Èske yo janm pale ke m te gen baraj Beloni ke m fè nan twazyèm seksyon Machan Desalin, ke m te pèmèt ke m reyalize, ke gen plis ke 4000 a 5000 ekta de tè ke peyizan ap travay? Yo pa janm konn sa. Non. Èske yo janm di konsa ke Machan Desalin, li gen rezo elektrik li? Yo pa janm di sa. Ekstansyon kouran pou mete wo machin pou rive pòs yo. Yo pa janm pale de sa. Yo pa janm pale de lekòl ke m konstwi nan Sanwa. Yo pa janm pale sa nan Vila. Yo pa janm pale de mache Vila. Ou konprann? Fwod komino. Yo pa janm pale pou yo di konsa ke pandan tan ke mwen menm, mwen depite, senatè, m gen 6 seksyon kominal, ok, 6 seksyon kominal, gen 5 sant de sante ki inogire pandan tan m nan. E gen yon dènye ki pa gentan fini sou boudèt, sa koz de, men yo pa janm pale de sa yo. Yo pa janm di ke m pwopoze de lwa. Men, yo toujou di de lòt bagay. Non, yo toujou di y ap chèche pou elimine karaktè w. Sa asosye m nan, sa asosye m nan sans pou mwen. Mwen di w konsa ke vwazen m, vwazin mwen, ke yo ta brigandaj ke yo ta asosye m nan, yo menm deklarasyon yo pèmèt ke jij lan pran yon desizyon. Pwen final. Sa pa gen, sa pa, ok, poukisa pou m ta diskite avè w? Ou pa ka jije m. Non. Radyo pa ka jije m. Non. Radyo pa ka jije nou. Radyo se pa yon kote yo jije moun. Non. Se yon tribinal pou ki jije moun. Ou ka pa renmen l. Si w pa renmen l, yon moun pa renmen jijman, la, yo, l ap fè rekou. Wè. Ou konprann sa m vle di w lan? Men se yon bagay ki fini. Mwen m se pou jije mwen menm. Kounye a la, m pa responsab. Ou konprann? E fòk nou dakò. Èske n ka kenbe yon sosyete pou n ap kenbe yon moun, pou n ap tiye imaj li depi tan yon jij deside yon bagay? Espesyalman zafè Jovenel la. E ou wè jan yo te tiye Jovenel. Sa vle di ke se lè yo t ap tiye m, se lè yo fin tire m. Kounye a, si yo tiye m, lè sa yo fè w dakò ke m, yo fè w dakò. Yo pa menm pale de sa yo. Kounye a, yo fè w dakò menm de legasi m. Men se yon batay sosyete ke l ye. Se yon batay ke m ye depi nan mizik. Ou konprann? Se yon batay m ap batay avè l. Se yon batay ke kòmsi petèt yo pa aksepte sa. Yo pa dakò sa. Èske mwen menm, èske w vle di m son. Paske, tande, paske mwen menm se pa mwen ki te dwe fè teren foutbòl la. Se pa mwen ki te dwe asfalte vil mwen. Se pa mwen ki te, Gracia Delva, si m te rive senatè, m pa t gen dwa pou m te pwopoze de lwa. Se kraze pou m t ap kraze palman an. E lè sa, ou t ap wè m gen jounalis, m pa gen jounalis k ap defann mwen. Nèg t ap di w m se bon senatè. Nèg t ap di w kounye, nèg t ap di w, nèg t ap di w sesi, sela. Èske w konprann? Sa vle di ke yo te di Jovenel tout bagay. Jodi an, 3 jou pase, tout peyi a, tout moun ap rele m tribò pa bò, tout moun enkyè. Gracia pran prekosyon, nan kisa m pral pran prekosyon an? Si m pa t pran prekosyon depi konbyen tan? M pa gen okenn bagay pou m pran prekosyon ankò. Ou konprann sa m di w? La, la, ekoute, ekoute, ekoute. Ou konnen kòman Ayiti frajil, ok. Non, non, tande m, tande m, tande m, tande m. Ou pa, ban m ba w istwa k rive Jovenel, e Jovenel te konnen pandan dè mwa nonb dajan ke nèg yo te ranmase, epi aprè Jovenel fin mouri, ou santi la Repiblik regrete. Polo, Polo, men tout sa, tout sa, tout sa m ap andire la, se paske m se yon nèg ki lwayal. Se pou Jovenel Moïse m ap andire tout sa. Se paske, se pou Jovenel Moïse. Se paske gon gwoup moun, gon klan, gon ekip moun ki te mande m pou m t al nan barikad. Se paske gon ekip moun ki te mande m fò m te nan voye prezidan ale. Se paske ke gen de moun, gen de zanmi m, gen de moun ke mwen menm ki te mande m fò m te kouri kite Jovenel. E mwen te konprann vizyon Jovenel la. M te rete atache a vizyon an. E paske m te rete atache a vizyon an, jodi an, m ap peye sa. M ap peye paske m se yon nèg ki lwayal. Paske m se yon nèg ki lwayal, m ap peye. Ou konprann sa m di w? Wè la, men kounye a, non, non, ok. Ban m kite ka w la. Non, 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 n ap rete. Ou konprann sa enpòtan. E se pa pou Jovenel. Ok? Petèt, si m te nan, m pa janm nan fè manifestasyon. Kòman nèg fè asosye m? Anèl fè nenpòt 22 manifestasyon avèk nèg opozisyon. Nèg yo fè manifestasyon tout tan. Kòman nèg fè asosye m nan fè manifestasyon? Ou konprann? Jodi an, w ap jwenn on nèg, machan, yo di w m Pòtoprens. Tout peyi a ap rele. Men misye, konbyen moun n ap fizye konsa? Konbyen moun n ap arete? Konbyen inosan? Konbyen inosan? Konbyen moun ki inosan? Epi, paske li gon pozisyon ke yo pa renmen, epi n vle pou n fin avè l. Non. Sa vle di ke se mwen ki t ap fin ak tèt mwen, si m t ap fin avè l. Si m pa t respekte tèt mwen. E ban m di w yon bagay ankò, Polo. Mwen vle di sa pou tout moun k ap tande. E lè m te depite pandan tout tan, lè m pral chache lavi m nan raje a, gen moun k ap di m gade yon onorab ki pral chante. Men dèyè 500 dola m ale pou m viv. Pou m ka viv a sa m konn fè, a sa m genyen. M fè tout tan m m ap chante pandan tout tan m depite senatè a. Pa gon moun ki te di jamè, pa gon Ayisyen ki ka di m te abandone. E pa blag m te konn al bay, e travay m te konn al travay. Se paske ke gon kote m pa t vle ale. Men tout sa m genyen se flannè m tou. Sa vle di, e m gen anpil bagay nèg wè m genyen, gen nèg ki jalou pou sa m genyen. 70 pou sa sa m genyen se flannè m. Flannè m ki ban m li. Ou konprann? E pa m pa nan koripsyon. Sa vle di, m pa janm vann, m pa janm bay leta sèvis. Ou konprann sa m vle di w lan, brother? M pa gen konpayi konstriksyon pou m ap vann leta sèvis nan kisa? Èske ou konprann sa m vle di w lan? M pa gen. Mwen menm, m te ale, mwen menm, mwen kwè ke mwen respekte tèt mwen. Ou konprann, Polo? E tout tan, m fè 10 an, de 2010 pou rive a 2023, tout moun ap di gade Onorab k ap chante. Tout moun ap di, men yo pa t konnen, m te konnen jou sa t ap rive. E sa k fè m pa t janm abandone. E sa k fè m pa t janm trayi mikwo m. Wi, men ou pa kite m, men ou pa kite m poze w kesyon non. Fò w ban m poze, fò w ban m kite m poze w kesyon osi. Tande, tande Polo, men se sa ki fè, dèfwa, m te konn menm, dèfwa m ka kite yon seyans, m sonje m kite yon seyans, pou m kouri m te jis anndan Pòdepè pou m al jwe. Nan yon seksyon kominal, pou m al fè 500 dola pa m nan, pou m fè 500 dola pa m nan, paske m konnen se de li m ap viv, m konnen se de li pou m, paske m konnen kòmsi m ta di w mwen menm gasa, m p ap ka mawon. Sa vle di, m te aranje m yon fason pou m rete viv e pou m rete, pou m jovyal. M konnen tou, m p ap fè strès, m p ap fè stwok. Ou konprann sa m vle di w lan, paske m pa pè, konsyans mwen klè. Ou konprann, Polo? E mwen panse ke sa ki rive la, semèn sa a, se te yon opòtinite pou tout Ayisyen ta konprann ke li pa ka kontinye konsa. Li pa ka kontinye nan difamasyon, li pa ka kontinye nan pwofite bay nouvèl avèk sansasyon, epi pou nèg ap di, e se jodi a m si ke se gras a ou menm la ki pral pèmèt ke, gras a Fusion, ki pral pèmèt ke gen anpil moun ki wè m depi aprè sa rive an. Apa de videyo ke m te sòti an, men jodi an m ap remèsye w ke, men gen anpil moun jodi a k ap kontan ki wè m, men pou anpil moun ki panse deja, men m plis nan, gade, prizon sa m ye a, li plis nan prizon ke nèg kote yo ta mete m nan. Ki rezon k fè nèg yo ta rayi w nan eta sa? Gade, se nan prizon pou nèg yo ta mete m nan. Si m ta ladan l, si m nan vann zam, m nan vann zam, si m konn vann zam, si m konn ba nèg zam, si gon nèg ki. Bon, fò w ta vin a prèv, e pa sèlman di li, fò w ta vin a prèv. Prèv tou, non, men osi, bon, se, bon, m pa konn sa nèg yo di yo, ou konprann si se vre. Non, fò w ta vin a prèv. Non, non, rete deyò pou di ke Gracia Delva vann zam, ou pa ka sèlman nan bouch pou di li. Nòmal. Oubyen Gracia Delva nan kidnaping, Gracia Delva sesi sela, paske m depite, paske m senatè. Non. Mwen menm, Men, men la senatè, ansyen senatè, tande, ekoute. Senatè, ekoute. Tande, ou wè sa k fè m vle di moun yo sa, Polo? Sa k fè lè m te depite, m depite, m depite, m senatè, m te toujou kenbe mikwo m nan men m, nan tout raje, nan tout kwen nan peyi an, pou m te ka chante, se paske 700 dola, 800 dola, 1000 dola m konn fè a, m viv avè l, m satisfè avè l, paske m konn ap, m pa t vle fè lòt wout lan. Si m te bezwen fè lòt wout lan, m t ap gentan pran pòz avèk Gwarabèl mwen, m t ap pran pòz gwo politisyen m. Vous vous défendez. Ouais, ouais, vous vous défendez, sénateur. Men mentnan, otou de ou menm, kòlèg ou yo. Non, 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 w ap eksplike. Non, w ap eksplike ou menm. Mentnan, otou de ou, fò admèt osi, gen de konpòteman o nivo de parlemantè yo ki repwochab. Pa egzanp, yon senatè tankou Lambert, yo te kont li atravè yon radyo an Ayiti, kote y ap tande l ap pale, fè 25 an l ap travay pou yon peyi etranje. Lè yon nèg di w l ap rann sèvis aux Américains pandan 25 an, kisa sa sinifi? Yon senatè de la Repiblik pou ta di m ke w ap sèvi yon peyi etranje nan yon peyi pa w la. E gad nan ki eta peyi a ye. Èske ou panse peyi sa a, w ap travay pou li a, l ap o pwofi Dayiti? Kesyon sa a fò n poze yo tou antanke senatè. Bon, sa vle di la, petèt si senatè Lambert te la, li te ka reponn ou, ou konprann sa m vle di w, misye te ka reponn, li te ka eksplike l, paske ou konnen. Ou menm antanke yon sitwayen, kòman w ta wè yon deklarasyon konsa, yo kont li, yo tande l ap pale? Bon, ban m eksplike w, antanke sitwayen, antanke sitwayen, mwen m se yon sosyalis m ye, m se yon nèg ki renmen peyi m, sosyalis m ye, e jodi an se ke E san ke m p ap fè, m pa jijalite kòmsi m ta di w pou m ap pale, m ap pale an jeneral. Mwen, m pale an jeneral de, an jeneral, se ke m p ap janm dakò pou yon nèg pou, pa gen pèsonn ki dakò pou esklav. E se sa, e se sa, e se sa m t ap di w toutalè ke nou poko konprann. E sa m t ap di w toutalè ke nou poko konprann, nou poko wè gade jeyopolitik lan. Donk pou nou ta fè revèy sa a, pou nou ta fè revèy Burkina Faso a, Revèy Mali a, revèy sa k ap pase Senegal, ou konprann, sa k pral rive Benen nan jou k pral vini yo, ou konprann, sa k ap pase Kongo. Se revèy sa pou n ta fè. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou n ta di oke, nou pral la, men ki pral difisil pou nou, ki pral trè difisil pou nou, li ka fèt yon lòt jan. Èske w konprann sa m vle di w? Se pou deklarasyon, kòman fè pou yon nèg nan yon palman, pou yon nèg ap vini anndan palman, nèg vin avèk nèg pou vin tiye senatè anndan palman an? Lè pou seyans fèt, lè pou bay Jovenel, nèg ap kraze, ou pa konn wè bagay sa yo? Ou pa konn wè nèg ap kraze? Nou wè l wi. Ou pa konn wè kòman fè pou yon senatè, pou yon nèg kanpe, pou l di w ke, oke, pou l di w, o barikad sa vini w, ou konprann? Ke l di w ke. Wi men nèg sa yo la wi. Ansyen senatè, men nèg sa yo la, se nou menm sitwayen pou fè yon revèy. Kòman l fè toujou la, yo poko arete l? Tande, m pa janm nan briganday sa yo, m pa t janm nan briganday. Non, non pa di w nan briganday la, men ou menm ou ta sipoze leve pou di ke peyi w, se peyi w li ye, ou renmen Ayiti, pou ka fè ke pou nou di non, nou pa dakò. E men m ap tou di w sa tou, ansyen prezidan de la repiblik la, li fè yon mizik, Ayiti cheri mwen, mwen renmen w. Li pase premye manda li, li pase dezyèm manda li, li pwopoze nou Jovenel Moïse. Gade nan ki eta Ayiti ye, li poko janm. Oh, lè yo kontan, yo fache. Dènyè videyo l fè, lè yo kontan, nou fache. Lè yo fache, nou kontan. Men jiska prezan, li poko janm di anyen a la repiblik de nan ki eta nan de pati pa l la. Premye pati l la, li ofri n Jovenel, men nan ki eta Ayiti ye, piske l t ap pale de bandi legal, jiska prezan li poko janm pale avèk la repiblik pou l mande padon a la repiblik pou di ke gen de konpòteman ke m te genyen pa rapò a sa n ap viv la a. Pèp ayisyen, nou pa merite l. Li poko janm fè sa. Nou wè l ap viv. N ap viv kote ke siman l t ap sèvi. Yo pa gen pwoblèm avè l. Li menm, antan k ansyen VIP, ki te pwopoze n Jovenel, nou wè tout bagay ki pase an Ayiti, tout dram ki pase an Ayiti, men il est là. Li fè silans. Epi li ta pral chèche jwe mizik, li ta pral disyade moun, ou konprann, sa va. Ça ne va pas en Haïti. Fòk yon otorite kanpe pou pale avèk la Repiblik. Ou pa ka fè mizik ou renmen Ayiti, ou genyen pati pa w la ki pran 2 manda, epi gad nan ki eta Ayiti pou nou pa konnen ki kanpe pou di I'm sorry la Repiblik de sa k pase a. Qu'est-ce que ça veut dire? Bon, la, kòm prezidan, ou ka gen chans pou fè yon entèvyou avè l, kòm li fè silans, petèt lè l vle pale. Mwen m ta renmen pou l eksplike sa. Kòman pou yon moun pa ka di, ok, m te yon ti moun dèzafè, pou m pa ka parèt pou m reflechi pou di pèp la, mwen te la. Epi m ap fè divèsyon. Divèsyon m ap vire, m ap chache yon kote pou n soti. Kòman pou yon nèg kanpe pou di m ou renmen Ayiti, epi se konsa pou n ap fè l, pou di w renmen Ayiti. Pa gen Ayisyen ki renmen Ayiti, enkli mwen menm. Piga moun di mwen aprè, nèg ap fè biznis, nèg ap fè lajan. M pa kwè, m pa kwè sa. M pa kwè pa gen Ayisyen ki renmen Ayiti. Sinon nou tout t ap kouri. Ayisyen renmen Ayiti. Ayisyen renmen Ayiti, Ayisyen renmen Ayisyen. Ayiti renmen Ayiti, Ayisyen renmen Ayisyen anpil. Men sepandan, fò m di w ke Polo, ou sot di yon bagay la. Fò gon moun ki responsab, senatè. Tande, ou di moun yo t ap sèvi. Ou di yo t ap sèvi. Bon, responsab la se ke, responsab la, m panse nou tout responsab. M panse nou tout responsab. Sa vle di ke nou tout responsab. Lè m di nou tout, m pale de Leta, de 4 pouvwa yo. Jodi an 4 pouvwa yo. Menm jan ke ou gen egzekitif ki fèb, ki pa gen de gwo pwojè kòm yon pouvwa. Ou gen lejislatif lan ki pa fè de gwo lwa pandan tout tan sa yo, ki pa fè, ki pa remanye lwa, ki pa gade lwa, ki pa gade, ki pa fè chanjman nan lwa ki gen. Menm jan tou, ou gen jistis lan ki febli. Katriyèm pouvwa ki se laprès la ki an dezòd nèt ki kraze peyi a. Sa vle di ke lè w pran yon nèg, lè w pran yon jounalis tou, lè w pran yon nèg, tout sa te nan kraze peyi a wi. Lè w k ap kraze sèvo moun tou wi, k ap ba moun manti. M dakò. K ap bay manti. M dakò. Se kraze sèvo moun. La, m dakò, m ap tou rantre la tou. Menm lè m ap pale de ou, n ap pale, menm lè n ap pale de sa, tande, tande, rete la. Tou lè 4 pouvwa yo gen pwoblèm. Revèy ke m ap di w lan, Revèy ke m ap di w lan ki dwe fèt lan, kòm nou pa, nou di konsa ke nou gen resous, yo di ke nou gen anpil resous. Mwen menm mwen panse ke, Polo, ou sot di l talè a, ou di de bagay. Ou di moun n ap sèvi, ki se moun n ap sèvi an, ki se X lan, ki se sa nou pa wè a, nou pa janm pale de li. Oke, ou sot pale de depatman deta. Ki di gen pran sanksyon, ki pa janm bagay. Men pandansetan, kote tout zam sa yo sòti? Ayiti pa fè zam. Sa vle di ke nou pa janm pran san nou tou. Mais ce sont des Haïtiens qui ont transporté ces armes. Bien sûr. Men se Ayisyen ki antre, li konnen li pral touye tout frè l, sè li, li antre tèt li pou l fè lajan. Donk, ou nou menm Ayisyen, nou aprann se tiye tèt nou. N ap siside tèt nou. Mwen m pa gen pwoblèm avèk depatman deta, paske depatman deta se enterè l ap chèche. Men nou menm kòman nou fè wè tèt nou? Atravè yon konplo pou n touye tèt nou. Se pa pwoblèm, se pa pwoblèm ke mwen gen. Se refleksyon m di w ke nou pa fè sou sa. Ou di de bagay ke nou pa fè refleksyon sou li. Ou konprann m ap di w lan? De bagay ke nou pa fè refleksyon sou li. E jodi an, li klè ke, li klè ke, e son wont pou nèg yo, pou rive ke, pou nèg yo rive kanmenm rive enpoze Viv Ansanm kòm yon pati politik. Son souflèt pou elit politik lan. Son souflèt li ye pou elit politik lan. Se pou montre w ke e a kiyès nou kote prale avèk caricom. Sa vle di ke Ok, kòman ou ka fè di m on nèg, on nèg pou di m konsa li renmen Ayiti? Ben, montre m nèg sa, kòman ou fè di m o yo renmen Ayiti? Ou renmen Ayiti, monchè. Kòman yo renmen, non, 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 non. M ap pale w mwen menm, m pa nan, m pa nan, m pa o ti mond dèzafè. M ap pale w de nèg yo, paske m poko fè krim an Ayiti. Men nèg sa yo ki konplote a sa nou rive la. A on leta k pa sèvi anyen. M sot di sa, m sot di sa, m sot di sa. Gen dwa gen nèg, se kat pouvwa. Gen dwa gen nèg ki pa menm tip de jounalis, tout jounalis pa menm tip de jounalis. Sa vle di, nèg k ap, gen nèg ki chwazi kraze lespri moun, gen nèg ki chwazi fè sa yo gen pou fè. Mwen menm m te chwazi fè wout pa m. Tout depite, tout senatè pa menm tip de depite. Ou konprann? Sa vle di, nan jan bagay la ye la yo, chak nèg, mwen menm m di w mwen menm, m ap pale w de mwen, Gracien Delva antanke depite senatè, mwen pale de tout sa ki pwoksimite ke m genyen avèk popilasyon m, sa ki pèmèt ke m rete egziste avèk popilasyon m, ok? E mwen di w ke mwen menm, nan nivo kote ou t ap mennen m lan, se ke mwen lè m t ap chante, m te toujou ap chwazi, m pa t janm chanje, ou konprann? Pou m te konn kijan m chache lavi m, paske lavi m se nan pèdi m m chache lavi m, ou konprann? Sa vle di kòb mwen, se lè m chante pou m fè kòb mwen, èske w konprann sa m vle di w la? E m te toujou nan kanaval, m te toujou nan tout bagay. E se, m pale w de mwen, sa vle di ke Se menm jan, jodi a, on nèg, on nèg, on nèg ki jounalis, kòm pouvwa, li gen dwa avan li bay on nouvèl, li verifye l. Ou konprann, li verifye l. E kanmenm gen nèg ki fè diferans la. Mwen, m panse ke, Polo, mwen menm. Gon bagay m vle, gon ti egzèsis m vle fè avè w la. Gon ti egzèsis m vle fè avè w la. Senatè. Ou konn ki jan m ye, m pa nèg ki renmen plenyen. Senatè, m gon ti egzèsis m vle avè w la, senatè. Ok, onètman, antre mwen menm avè w n ap pale kreyòl antank Ayisyen. Tout sa nou rive la yo, of course, ou di m ke klèman ke ou p ap repwoche tèt ou de malvèsasyon, de vann zam, de sesi, de sela, pa rapò a tout sa moun ap monte kont ou yo. Men mentnan, fò nou admèt, pa egzanp, yon nèg tankou Profane, e yo arete l, non misye ap site lontan, men paraît-il ke gen des enregistrements des bandits ap lonmen non ni nan yon sitiyasyon parèy. E osi, yo pa rete konsa, nèg sa yo, se des vulnérables ki nan lari. E nèg yo, lè yo bezwen pouvwa, yo itilize yo. Se pa sou nou la, se pa sou Martelly li kòmanse. Li kòmanse depi sou Aristide. Donk, sè ke pa gen moun ki inosan. Lavalas pase ladan l, Preval pase ladan l. Men mentnan, pou la Repiblik, pou la Repiblik, Ayiti, lè m leve an Ayiti tou piti, nou pa t nan eta sa. Men jodi a la fò nou admèt tou, tout bagay sa yo se nou Ayisyen ki fè sa. Polo, m sot di w sa, ou sot, men se nòmal, se nou menm. Depi w pa, piske ou menm ou pa gen okenn plan, y ap vin a, yo vin a pwojè pou ou. Paske ou pa gen plan, ou pa antann ou sou yo vin a pwojè pou ou. Men m sot di w sa, Polo, ou se nèg Pòdepè. M sot di li kòmanse depi lè lèt te vann 3 pou dola. Depi lè bal pèpè te konn ap antre Pòdepè l kòmanse. Depi lè yo te tiye kochon kreyòl nou yo l kòmanse. Se paske se la wi pou n se la pou n ale. Depi lè yo kòmanse ap tiye kochon kreyòl nou yo l kòmanse. Pwojè a kòmanse depi la. Men se yon pwojè, Polo. Se yon pwojè. Ou te timoun wi lè sa. Ou te timoun wi. Ah, men. Men mentnan, nou pa t gen moun ki pou te redefini. Redefini, malgre nou tonbe nan tou sa, men redefini n pou asire yon fiti. Nou pa t gen gouvènman pou sa. Tande, tande. Pwojè a kòmanse depi la pou rive la. E li fèt ankò avèk nou menm Ayisyen, avèk esklav, ou konprann? Ou konprann? Esklav ke nou genyen, ki rete a blan, ki rete avèk moun, ou konprann sa m vle di w lan, e ki pèmèt ke nou menm san plan, ki pèmèt ke nou rive la. E m sot di w sa toutalè a, lontan, nou te tiye plizyè nèg deja, avèk 38. E menm jan lè w gen yon ti grafiyen w ap grate l, gon kote l vin rive yon java. Se pa jis se yon java. E l ka vin kansè tou. Kounye a, men se yon kansè l vin ye. Kounye a pa menm kansè, kounye a se yon kansè ki deraye l ye. Men kounye a la, pou n jwenn solisyon an, pou n jwenn solisyon an, se tèt frèt. Pou n jwenn solisyon an, se pa nan kansè a. E fò n reziye nou pou nou chita, pou n ap retounen, pou n ap reflechi, pou n wè kote gratèl sa sòti, kote l te kòmanse a grafiyen an. Se pati de grafiyen pou n al nan rasin li, pou n rezoud pwoblèm nan. Mwen panse ke pwoblèm nan fò l retounen, fò n al gade pwoblèm nan nan rasin nou. E pa pandan l vin kansè a. Fòk nou reflechi paske lè l vin kansè a la nou twouble. Nou twouble paske n ap goumen a lòt. N ap goumen a lòt. Ou konprann? N ap divize, n ap lonje dwèt. Men nou pa menm ka antann nou. Èske w konprann sa m di avè w la? Paske jodi a nou gen 9 prezidan, maestro. Ou konprann? Sa di, kounye a, si w al chache rezoud pwoblèm pandan 9 a 9 prezidan, ou p ap rezoud li. Kounye a, fò w chache konprann kote pwoblèm nan sòti pou n ka rezoud li. Ou konprann? Sa se, mwen menm, lòt solisyon, pou n ka fini ak sa, petèt nou pale de lòt bagay, petèt si gen lòt sijè. E, mwen menm, m wè gen anpil moun ki pè. Ou konnen pou mwen menm se nan solisyon m ye. M pa nan kritik. Paske m plis kwè, li pi fasil, paske kritik, kritik se plenyen, se bagay ki fasil. Ayisyen, plis pale, men solisyon l pa janm vrèman vin avè l. Wè mwen menm, wè mwen menm Polo, m ap di w yon pawòl. Wè Trump k ap voye, wè Trump, m ap di w bagay aswè a la, wè Trump k ap voye, wè tout moun pè pou Trump k ap voye yo tounen, pa vre? Wè. Tout moun pè. Ou konn sa m ta renmen? Ou konn sa, ou konn sa m ta renmen? Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen Trump, pandan l ap vini yo, pandan l ap voye moun yo tounen, nou ta vin avèk militè ayisyen nou genyen yo. Nou ta vin avèk enjenyè nou genyen yo. Nou ta vin avèk doktè nou genyen yo. Nou ta vin avèk kontab nou genyen yo. Nou ta vin avèk tout ayisyen, mesye ameriken, ou konprann, epi ki yo menm ki poko, men m ta renmen kòmsi. Sa s on swè. Sa m di w, se nan solisyon nou ye, m ap di w sa. Non, s on swè ou ta swete. Se sa m ta swete. Se sa mwen. Men nèg sa yo tèlman powerful, yo bay posiblite pa rapò a jan Ayiti ye la, gon ekip nèg, y ap chèche pou yo pwoteje tèt yo. Gade, m panse se la n ka sòti. Paske si n pa ka antann nou pou n fè batay la, kounye a, fòk reziye nou, nou viv avè l. Gen de reyalite, fò reziye w viv avè l. Ou konprann? Jodi a, pandan tout moun ap tounen, si tout gwo doktè nou gen yo tounen tou, sa vle di ke si nou vin avè menm nèg ki nan politik tounen. Jodi a mwen, m t ap renmen wè yon Ayiti, m ta renmen pou 3 zan. Kòman w pral mennen l tounen nan eta sekirite sa? Kòman w pral mennen l tounen nan eta sekirite sa? Tande monchè, tande monchè, tande monchè Polo. Sekirite a monchè, pa fache. Sekirite a l ka rezoud depi nèg yo vle rezoud li monchè. Wi men fò yo rezoud li dabò. Yeah, yeah, e sa m ap di w, konprann, ou pa pran sans sa m ap di w nan. Yo di y ap voye m tounen. Mwen menm, m ta renmen wè Ayiti, m ta wè Ayiti demen si Dye ve. Epi nèg ki tounen an, nèg ki chèf yo, tout se dyaspora nèt. Ayiti, prezidan dyaspora, ou konprann, minis dyaspora. Sa m ap eseye di w la, kòmsi yon doktè ki sot, ki dyaspora. Kòmsi, nou, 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 nou konn entèlijan. Wi. Enjenyè ki ta lòt bò, tout nèg ki entèg, nèg ki pa janm, nèg ki militè, nou fè yon lòt se nèg ki militè ayisyen, kòm nèg ki vin nan sante pou rekonstwi sante a, se de nèg ayisyen ki soti Ozetazini ki vin fè l. Ou konprann, ou konprann? Nan sistèm jistis lan. Pou yo bay peyi yon lòt imaj. Ankò, se yon lòt imaj nan sistèm jistis, paske la, paske nan goumen nou ye a la, nan goumen nou ye a la, nenpòt jan w vire l, nenpòt jan w tounen l, se yon sentiwon. Bon, chak nèg gon grenn zanno ka òfèv. Senatè, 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 èske n ka kontinye, senatè? Èske n ka kontinye, senatè? Nou gen 9 nèg, ou di 9 nèg. 9 nèg sa yo, w ap gade lajan nèg sa yo ap gaspiye, gaspiye, pran lajan pandan tout pèp la ap viv nan fatra, nan mouch, nan pousyè, se ensekirite. Nèg yo, yo ale lekòl, yo wè l, men y ap viv li, y al aletranje, yo nan bèl otèl, yo nan bagay. Men, Bon m ba w, si ou menm yo pa renmen pwòp tèt yo ki se ayisyen frè yo, kòman, kounye a la, sitiyasyon sa difisil. Paske nèg yo jodi a, yo tande nou, yo wè w, epi y ap viv, yo pran pitit yo, y ap ba yo lajan, ou pa konnen, gen chèf zonbi, ou sonje Jovenel t ap batay avèk kont chèf zonbi sa yo. Gen de nèg ki dakò Jovenel mouri, enfòmasyon ke m genyen, rezon an se le fèt ke nèg la chèf zonbi. Pou yon ayisyen pran posiblite l aletranje. Yo touye Jovenel li kontan paske yo koupe chèk zonbi li. Ou imajine nan ki eta nou ye. Bon m di w, ebyen se sa ki fè nou menm nan Ayiti avan, se sa ki fè nou menm nan Ayiti avan, w ap wè nou pa nan kenn akò. Se sa ki fè nan Ayiti avan nou menm, depi nou pran rekil pou n reflechi, nou menm nan Ayiti avan, w ap wè tout akò ki fèt la yo, akò 3 avril, akò 21 desanm, tout akò, pa gon akò ke nou Ayiti avan ladan l. Paske nou pa kwè nan sa k ap fèt la. Ou konprann? Depi lè l kòmanse fèt, depi aprè lanmò Jovenel, nou pa kwè ladan l. Paske pozisyon n te klè, depi tout lè Jovenel te la, fòk demokrasi a te regle anndan demokrasi a. Èske w konprann? Sa vle di ke jodi a, m panse ke nou menm nan Ayiti avan, nou gen menm pozisyon ansanm avèk ou. Ou konprann? E menm pozisyon avèk tout moun ki konprann peyi a dwe chanje, ke peyi a pa ka ret konsa jan l ye a. Se sa ki fè nou menm nou plis ap reflechi solisyon. E sa m sot di w toutalè a pa angaje Ayisyen avan. Se te swè pa m, se tèt se sa mwen menm m wè e si n pa ka fè batay ke n ta dwe fè a, batay k ap fèt Mali a, batay k ap fèt Nijè la, men kòm s on lòt administrasyon, kòm Trump s on lòt administrasyon, m panse ke gen de lòt bagay ki pral, gen de lòt bagay ki pral rive. Men se nou k wi pou fè l, e pa Trump k ap fè l pou nou non. Sa se gen manti n pa ka bay tèt nou. Menm nèg ki mekanisyen, menm yon nèg ki mekanisyen, si l pa vwayaje, si l pa Etazini, nou pa pran l. Menm si l fò, nou pa respekte l. Sa vle di ke se pou montre w, sa vle di, So bagay la, nou konn kote l ye. Lè di n ap pase sou li, n ap vire l, paske fò nou byen pale. Paske ou konnen, fò nou byen pale. Mwen menm, se youn nan pwoblèm ke m gen. Se pa byen pale, se di verite. Ou konprann? Gen nèg k ap byen pale, k ap chache bèl mo. Men di verite a, kòmsi, avèk, wè, ou pa wè sa k pase. Dèfwa, lè nou pale langaj nou, nou gon langaj nou pale, fò nou bliye pale l. Jagon. Kounye a, lè n pale jagon, nou pa menm konprann, paske timoun yo jodi a pa gen teyat ankò. Nou pa menm ka eksprime sa nou vle di nan teyat, sa nou panse. Ou konprann sa m vle di w la? Senatè, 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 nou kwa fouyay. Senatè, nou kwa fouyay. Dènye, dènye pwen, dènye.